Nan kad vizit sa, manm delegasyon an chita pale ak otorite lokal nan komin Laviktwa. Pwojè konstriksyon wout Piyon Laviktwa te nan mitan diskisyon yo. Delegasyon sa ki gen nan tèt li minis TPTC a, Nader Joasseus te rann li nan meri Monben Kochi, kote l diskite ak manm komisyon kominal yo pou konnen kilè yo dwe demare ak travay sou wout Piyon Laviktwa epi Laviktwa Monben Kochi. Minis Nader Joasseus anonse etid topografik yo ap kòmanse semèn sa. Vil la ap renove, donk n ap pote bay Monben Kochi pa li. Men nou pase nan Piyon, nou pase Laviktwa, yo pa nan menm depatman. Yonn nan depatman di Nò, lòt la nan Nòdès. Men nanpèch ke nou pral sèvi avèk yon plant dasfalt nou genyen nan Nòdès pou nou fè asfalt tou nan Laviktwa. Direktè jeneral BMPAD la, Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur, felisite minis TPTC a ki deplase pou vin gade eta twonson wout sa, pandan l salye travay ki deja reyalize anndan bouk Monben Kochi. Direktè Fon Antretyen Woutye a, enjenyè Grégoire Jean-Louis, fè konnen FER deja prè pou bay akonpayman l nan kad travay ki pral reyalize yo. Se depi lanwi dè tan ke yo t ap tann wout sa, wout sa fèt. Men jodi a, gras a prezidan Jovenel Moïse e gouvèneman Joseph Jouthe la, minis Nader vini la pou anonse lansman wout sa nòmalman. Kòm li di w, disi a vandredi, gen topograf k ap vini, e disi a lendi, y ap tache traktè nan wout la pou konnen nan kèl mezi nou kapab. Depi semèn dènyè, nou lanse yon wonmble avèk lansman prezidan an fè nan Nòdwès. Mwen te la avèk li, se te dezyèm vwa, twazyèm vwayaj mwen te fè, de manyè aske pou FER ki yon enstitisyon fidisyè, sètadi yon bayè de fon nasyonal pou le MTPTC, nou patisipe nan tout pou nou ka gade ki kote, ki travo, mwen menm m se yon enjenyè de fòmasyon. Donk mwen vin gade avèk minis lan pou nou konnen sa nou ka fè, ki kote nou ka envesti e konbyen kòb minis lan pral mande nou pou nou kapab bay patisipasyon pa nou. Delegasyon an te pran direksyon seksyon kominal Bwadlorans. Sou twonson wout sa, gen travay ki deja kòmanse. Minis Nader Joasseus te vin gade pwoblèm yo yon fason pou akselere travay yo. M ap vin Bwa Lorens sa, mwen wè anpil travay ki pou fèt, notamman nan mòn yo. Menm lè yo pa ko ka fè tout wout lan, men yo dwe trete pwen kritik sa yo, travèse yo, kanal yo. Pou nou konsève sa ki fèt lan, fò nou trete pwen kritik yo, sinon, depi yon ti lapli tonbe, machin gen dwa pa ka monte. E mwen vini pou m ba nou garanti pa mwen. E pou m di nou travay yo ap fèt byento. Nan kad pwogram ki pote non Louvri wout nan Nòdès, ki gen ladan l Ministè Finans, Defans, TPTC ak BMPAD, Biwo Monetizasyon Pwogram Èd Devlòpman deja finanse plizyè zòn nan rejyon an. Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur, ki t ap pale ak moun seksyon kominal Bwadlorans, fè konnen yo p ap kanpe nan wout. Minis lan vini se pou pote mesaj la vini pou di ke bagay yo p ap rete trennen ankò. E li menm li tou mache avèk direktè jeneral FER la pou pèmèt ke mizannèv yo pa pran tan. Nou konprann reyalite nou Bwadlorans pa t gen anyen nan Wo Nòdès la. M ap di nou ke ministè sa, se li menm ki nan pwotokòl ki genyen antre le ministère des Finances, le ministère de la Défense et le ministère des Travaux Publics. Ministè sa, se yo menm ki mete ansanm pou reyalize on bann pwomès de kanpay prezidan an, don yonn nan yo se pwotokòl ki gen pou wè avèk koneksyon wout Wo Nòdès la. Prezidan an mande mwen, lòske minis mwen an fin idantifye tout pwojè l genyen yo, mwen menm pou m fè yon sèl travay, finanse yo. Ti rès la, se pou pèp la. Pa gen afè de aryè peyi, ni peyi Pòtoprens, ni Repiblik Pòtoprens. Kèlkeswa kwen l vizite yo, ki gen pwoblèm wout, ki zòn ki anklave yo. Men m gon sèl wòl, depi minis lan pase m lòd la, antanke fidisyè, sètadi bayè de fon lokal, nasyonal, men m se finanse yo. Manm delegasyon an te pran direksyon Rivyè Kwak, kote yo vin gade posibilite pou mete yon pon sou rivyè sa ki konn bay anpil pwoblèm. Se menm sitiyasyon an nan komin Karis ki gen rivyè Tenèb, kote y ap gen pou konstwi yon pon sou rivyè sa epi Wanament nan Rivyè Kanari, kote minis TPTC a anonse konstriksyon yon pon k ap kòmanse lòt semèn sou Rivyè Kanari.